Bonsoir, salut. Mwen salye w dans le précieux nom de Jésus de Nazareth. Kòm ou konnen l deja, non mwen se Pastè Claudy J. Henry, pastè responsab de legliz Tabernacle Rocher de Sion. Jodi a mwen vini vin pataje yon ti eksperyans avèk ou, yon eksperyans ke m fè avèk Bondye m nan. Sa ka gen anviwon 10 jours de cela. Mwen te toujou konnen gen Bondye. Men m reyalize yon lòt fwa ankò, wi, se Bondye ki Bondye. Èske w konnen ou menm, m ap pale avè w, k ap viv jodi a, si w vivan toujou, se Bondye ki aji? Si w wè men w anlè toujou, se Bondye k aji. Si dyab pa manje w, se Bondye k aji. Si w dòmi w leve, se Bondye k aji. Si fanmi an la toujou, se Bondye k aji. Ou mèt fè m konfyans, Bondye ki aji. Dimanch dènye, pandan ke m ap soti Miami pou m rantre Fort Lauderdale, kote ke m pral preche nan yon asanble. Epi, pa t gen twòp machin sou wout la, m ap pouse, m ap pouse, m ap pouse, m ap pouse. Epi, gen yon machin ki soti de nulle part, m pa konn kote l soti ak tout vitès. Epi, avèk tout klaksòn tou, piip, li pral rantre sou mwen. Pa bliye ke m di w ke m t a tout vitès. Lè sa a, mwen fè yon kout gidon pou m retire tèt mwen. M fè kout gidon an adwat. Mwen tou pa wè anyen. Sèlman m wè yon gwo, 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 gwo flanm dife ki pase devan m nan, voup, devan machin. Gwo flanm dife! Wouj! M poko janm wè flanm dife sa a ki pase devan machin nan. M fè kout volan adwat. Machin nan leve sou 2 kawotchou dwat yo, 2 kawotchou goch yo menm anlè. Mwen voup m vire l agoch ankò l tonbe sou kawotchou goch yo, 2 a leve anlè. Mwen voup m vire l ankò twazyèm fwa, 2 kawotchou dwat, 2 lòt yo leve anlè. M voup m vire l ankò, 2 kawotchou goch, 2 lòt yo leve anlè. Telefòn nan ki te anfas mwen nan figi m m toujou mete l pou m mete GPS la, li soti kote l soti al frape nan figi m. Tout bagay ki te nan machin nan sot tonbe sekwe gaye. Epi apre sa, sou senkyèm fwa a, machin nan tonbe sou kat kawotchou. Bow! Epi, lè m gade agoch, m pa wè machin ki antre sou mwen. M gade adwat, m pa wè machin ki antre sou mwen. M gade dèyè m nan, nan retwovizè a, m gade, m wè pa gen machin dèyè m nan ki rantre dèyè m. Men, fò m di w, tout kò m ap tranble, epòl mwen ap tranble, m ap tranble. Epi m di, se Bondye, Bondye. Epi m di, Seyè, paske m santi m pè, menm kote a, tèt mwen ap fè m mal. M di, Seyè, menm jan ou pa kite m fè aksidan, ou pa kite m mouri a, ou pa kite m kraze sou highway a, tanpri, mennen m legliz la, paske se travay ou m pral fè. Lè m rive legliz la kounye a la, epi m chita nan machin nan, e kòmsi m rewè dife a devan m ankò. Epi tèt mwen fè m mal, m mete tèt mwen sou volan an, e m di, Seyè, se travay ou m vin fè, fè travay la pou mwen paske m pa kapab. M fè tout semèn nan. M pa ka rakonte moun, m ap, m ap, m ap, sèlman madanm mwen m te pale sa avèk li. Apre sa, m ap, m ap pran remèd, m ap pran medikaman, medikaman kòmsi sezisman. Se nan jedi oubyen vandredi m ap pale avèk yon sèvant, li rele m papa, mwen rele l manman. Li pli gran pase m, men mwen se papa l dan lafwa. Epi lè m ap eksplike l sa, m di men kòman m ye, li di pastè, dife sa w wè devan w lan la, se le feu de Dieu menm wi ki pase. Se lanj de Letènèl ki pase an dife ki vin retire w nan lanmò sa. Se yon lanmò kri li ye wi. E lè sa m reyalize vrèman, se lanj de Letènèl ki te kanpe otou de mwen pou l te retire m nan lanmò a, pou l te kraze sèkèy sa pou mwen. Mwen vle di a ou menm k ap gade m la, ou wè, si w vivan toujou, se Bondye ki aji. Wi, se Bondye ki aji. Lè m gade m wè, m di, mais qu'est-ce que l'homme? Une poignée de poussière. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus. Et le lieu qu'elle occupait, ne la reconnaît plus. M pa t dwe la toujou. M pa t dwe vivan toujou. M pa t dwe ap viv toujou. Mais l'Éternel a fait pour moi de grandes choses. Et aujourd'hui, je suis dans la joie. Bondye beni m. Bondye pran lanmò a pou mwen. Li ban m lavi. Bondye pran anpil lanmò pou ou deja. Li ba w lavi. Donk, se Bondye ki aji, tande. Kontinye fè Bondye konfyans. Mwen renmen w anpil. Se zanmi w, frè w, Pastè Claudy JNB. Pa bliye monte sou paj YouTube mwen, Pastè Claudy Jean Louis Officiel, paj TikTok mwen osi, Pastè Claudy Jean Louis Officiel, abone. Epi paj Facebook mwen, Pastè Claudy Jean Louis Officiel, monte abone. N ap priye ansanm avèk ou lè midi yo, n ap priye avèk ou lè minwi yo, paske lapriyè se kle. Sèl Bondye ki te ka mete m deyò. Ke Bondye beni w, m renmen w anpil. Tchaw.